Pa gen kontra ankò ant Leta ayisyen e moun k ap pwodui elektrisite nan peyi a. M vle wè sa, mwen vle l klè nan tèt chak Ayisyen. Pa gen kontra ankò, pa gen afè peye moun 12 milyon dola pa mwa ankò. Sa fini. Li fini. M vle l klè nan tèt tout moun. Nan tèt e moun ki genyen kontra sa yo, e pèp la k ap tande m la paske se li m ap defann, kontra sa yo, yo fini. Mentnan, lè yo fini, fò tout moun vin sou yon tab pou konnen kòman, oke, pwosesis rezilyasyon an pral fèt. Sa vle di, se pa Sogener, ou pale de ka Sogener la, Sogener se yon ka espesyal. L'usine de Sogener, c'est l'usine de Varreux. Cette usine appartient à l'État haïtien. Se pou tout moun klè sou sa pou konnen. Paske jodi a pa gen benyen kache lonbrit. Se di bagay la jan l ye a. Izin nan se pou Leta l ye. Gon erè k te fèt nan jan kontra a te fèt la. Yo fè yon kontra de sèvis pou 5 an. Sou tèt kontra de sèvis sa yo pran avenan 14 an. An 2008. Avenan 14 an sa pou fini an 2023. Mwen menm se pa djòb mwen. Se djòb moun ki fè dwa, dwa administratif, moun ki gwo, gwo save yo menm yo pral travay sou sa pou konnen kouman ke yon moun te kapab bay yon avenan sou yon kontra, sou yon kontra 5 an ou bay yon avenan 14 an. Mwen pa fin fò nan sa. Se pa domèn pa m. Men gwo moun ki fè dwa yo nan lalwa, nan leta, leta gen moun ki konnen tou, yo pral chita pou yo diskite, e Sogener pral diskite avèk yo pou konnen kouman gwo erè sa fè fèt. Paske yon avenan, li reprezante 30 pousan de yon kontra. Sa vle di, pou ka Santral Varreux a, ou pale de Sogener ki di gaz ap fini le 28, m ap klè pou m di w, Leta, se li menm jiskaprezan ki otorize lè moun ap kòmande gaz, ki otorize pou kòmande gaz yo. Mwen konnen EDH avèk ministè finans, yo pral travay pou konnen kòman pou yo kapab founi operatè a, paske aujourd'hui Sogener est un opérateur, ce n'est pas un propriétaire. Sogener n'est pas le propriétaire de la centrale de Varreux. Cette centrale appartient à l'État haïtien. C'était une centrale construite en 1979 par l'État. Et c'est même la Commission de modernisation des entreprises publiques ke m mande dokiman sou li. Yo pa janm kap remèt mwen dokiman e yo di m non. Nan antrepriz piblik ke ki te pase nan modènizasyon yo, Varreux pa t ladann. Yo te fè Minotri Dayiti, ke Leta gen 30 pousan ladan jis kounye a, paske se lalwa. Leta pa ka vann izin nan a 100 pousan. Antrepriz la deja 100 pousan. Siman Dayiti, Leta ayisyen gen yon pousantaj ladann. Teleko, ke Leta ayisyen vann Natcom, li gen 40 pousan ladann jiskaprezan. Men pou la centrale de Varreux, les centrales de Varreux, paske fò n klè, se pa yon sèl santral non, gen Varreux 1, gen Varreux 2. Mwen konnen ke gen yon Varreux 3 ki se petèt de gwoup sou mobilèt ke yo antre avèk yo anndan izin nan. Mentnan, rès kijan sa pral fèt antre, paske nou pa nan lagè a pèsonn, antre Leta ayisyen e Sogener pou ke transfè izin nan fèt, mwen pa antre ladann. Mwen menm misyon pa m, se pwoteje enterè pèp la. M fini deja misyon pa m nan. Kontra yo, yo koupe. Deyò a, moun yo.